Wow, l ap chanje. E pa vre, pa di sa. Lè de pye w sou tè, e lè sa l ap chanje. Ann kite kantik, ann pran pawòl. M ap tann ou, madanm. Pitit, m kontwon nèg. Depi jou m wè nèg sa, se kòmsi tout kè m palpite. M transfòme. Sa k pase? Tèlman nèg sa pran swen w byen, tèlman l ba w lajan ki fè w damou l konsa? E m pap ba w manti, m tèlman santi se ake nèg sa pou m fè vi m. Jan m konnen w si difisil wi, pou ansanm avèk yon nèg ou gentan wè vi w ansanm avè l wi. Oh, m fasil. E bon santi w asire? Premye nèg ki fè m fasil konsa. Oh mon Dieu. Ebyen m byen kontan pou ou wi madanm. Ebyen rete ake nèg k ap bat ou a, mwen k te ou m t ap kite l. Non cheri pa di sa, ou pa ka kite l konsa. Chak moun gen feblès pa yo, pa gen moun ki bon vrèman. Nou tout se efò n ap fè. Ou pa ka kouri di pou m kite l konsa, li pa bon. M p ap ka kite l. M panse ke l ap chanje avèk letan. Poko ri sa, sa fè nèg la ap bat ou. Depi lontan m konn pye w lou, piga e sa non. M kite sè m. M sonje jou panse m te ye a m pa konsa ankò. Ou wè nou gen pakèt tan nou pa wè. Lòm chanje a tou moman. Epi yo toujou di w laj amèn larezon. Sa vle di e sèl miche w gen la nan moman? Sèl miche m gen. Antouka, ou konnen soti m ta pral soti m te rete m ap tann ou. Sa w panse nou tou fè lawout ansanm? Pa gen pwoblèm non madanm. Sa vle di, m tann dat m pa wè w, se konsa w resevwa m? Se kòmsi se yon moun ki pa t anvi wè m, pou w ap panse ou lwen, ou bliye si m bò kote w la? Hein? Bebe, e pa sa. Ou konnen depi m wè w m santi m alèz. Donk, gon bagay k ap domine m. Men avanse, ou pa menm poli menm. Wi, ou te di ke ou gon bagay pou di m depi talè ou di m wap di m. Sa k pase? Kisa l ye? Avan tou, yon kesyon m ap poze w, ou renmen m? Ou konnen m renmen w, ou pa menm bezwen poze m kesyon sa. Sa k pase? Ou sonje dènye fwa nou wè an? Sa fè lontan, m pa sonje non, m pa sonje jou, m pa sonje dat lan, sa fè lontan. Mwen sonje dènye fwa n fè sèks. Wi, mwen sonje dènye fwa n fè sèks, men m pa sonje jou an ak dat lan, m pa sonje bagay sa. Ok. Enben, pou m byen di w, depi lè m soti kote w lan, m pa santi m byen. M santi tèt mwen ap vire, tou sa, m santi m pa ka kenbe kò m, m pa ka pran sant. E m te deside fè yon tès gwosès. E li pozitif. Pozitif kòman? Pale, pale kreyòl, kòman pozitif, kòman pozitif? M ansent, babe. Kiyès ki ba w dwa ansent? Kòman w fè ansent? Kòman kiyès ki ban m dwa ansent lan? Kiyès ki ba w pèmisyon pou w ansent? Talè, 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 talè. M te ba w aksè pou w ansent?